kriye, matant li mete l deyò, e sa k fè l bezwen travay la. Bon, w ap pran l? Si w pran l, antouka cheri a byen gen repo l. Fatou, kòman n ap fè sa menm? Ou pa t pran nimewo l? Wi, m te pran nimewo l, wi, men m potko rele l paske m potko jwenn ansanm avè w pou m te mete w okouran de sa, pou m te konn si w t ap pran l. Kounye a la, m pral rele l pou m di l m ap ba l randevou kote n ap rankontre pou m ka mennen l pou ou. Kounye a la m tou nan pwoblèm wi. Ti gason m pa wè sa bon wi. Erye. Ki valè pwoblèm mwen genyen? M gen pwoblèm m pa ka rekonèt papa m. Tout pale m pale ansanm avèk manman m, manman m sòti pou l bat mwen met dèyè m ankò. Kounye a la, e a ti gason sa la m ta vin renmen? E sa k pi di an, m ap chache Sara, m pa ka jwenn li. Sa vrèman fè m mal, paske m pa konn kote l ye. Paske m pa konn kot Sara ye. M pa ka di w si yo kidnape l a si yo pa kidnape l. Epi mwen nan bif ansanm avèk Gaël. Gaël fè m menas. Fòk lè m ap mache nan lari an, m sipoze pridan. Pa bezwen pou m ta pral chita kanpe tann ti gason k ap fè yon pakèt grimas devan m nan. Bon kot wè m ye a la, m tou sou ak sou. Kwaze m kwaze ansanm avèk Gaël, li panche m ap drese l. Se vre, sa fè m mal paske m pa janm wè Sara, men m p ap kite Gaël pran pakèt menas la pou mwen. Bondye, poukisa tout bagay sa yo ap rive m? Mwen gen de zanmi, men youn deside abandone m poutèt yon gason, epi lòt la m pa menm wè l menm. Franchman, m santi m pa alèz. M santi m imilye, paske menm manman m ap ban m move jan poutèt m te pale de sa avè l. Paske m te mande l pou papa m, li anvi imilye m. Esi. Se pa depi tanndat m ap chache Gaël, m pa janm kwaze avè l. Jodi a fò m kwaze avè l kanmenm. Li fè Leïka pa pale avè m. Jodi a fò m wè Gaël pou m met nan men. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm mwen? Ey, talè pou ou m vin la menm wi. Epa w oze w al di Leïka konsa m te fin mande w renmen. Wi m te di sa. M te ba w nouvèl bay Leïka men si m t ap di Leïka sa, m t ap rele Leïka a de m di Leïka sa e paske m pa t ap di l sa. Mwen te byen bezwen tou, paske jodi a ou mete mwen a Leïka dozado. Waw aplodisman banm met telefòn nan la poum ka bat kounya nou pral fèl a 2. Kòman a 2 a? M pat diw m pa renmen w? Epi kisa w wè Leïka gen m pa gen gade m byen pou wè woy tèt chaje epi metel mwen yon fwa. Kisa m pral mete pou ou? Nimewo telefòn. Ok, m pap pale 2 fwa. M ta byen kontan paske semèn nan la m gen pou m al travay m pap gen tan e m bezwen yon moun ki pou al dèyè timoun yo mwen paske ou konnen m pa kite w pran lari pou kont ou. An pasan madam Dialine, m pral prezante w Sarah wi. Kote li la? M ta byen renmen rekonèt li wi. Sarah! Wi madam Fatou! Sa w gen la Sarah? Pa gen anyen non madam Fatou, jis m panse w pa t gen moun nan ansanm avè w ki fè m pran tan. Sarah, m ap prezante w madam Dialy. Madam Dialy, m ap prezante w Sarah. Bonswa madam Dialy. Bonswa Sarah. An, e tifi sa madam Fatou pran met lakay li a? Gad figi tifi a non. Epitou li vin bo m, ou wè l bo m, kè m ap rache m la wi, pa gen pwoblèm, m ap domine l. Oh, Dialy, sa w genyen, m wè w lwen. M pa gen anyen non madam Fatou. M panse w t ap bay Sarah lapawòl ankò. Sarah, se madam Dialy m t ap pale w la, e zanmi m tou. Wi madam Fatou, m wè l trè janti wi, yon bèl dam. Fatou, sa w panse? Nan semèn nan m ta planifye yon ti sòti. Ou ta tou envite mesye Richard, m ta byen rekonèt li. Oh, Dialy, l ap enpòtan anpil. Bon, m ap lè l rele m, M ap planifye sa ansanm avè l. Madam Fatou, m anndan wi. Dakò, Sara. Madam Jalie, m te kontan wè w, m swete wè w yon lòt fwa ankò. Dakò, Sara. Non, m p ap chita sou chèz la non, papa. E madam Fatou pou di m chita sou li, m chita sou sa. Mesye, e pa dam sa ki konn ap maltrete m non. M pa Jalie ye. Se yon gwo ba sou madam Fatou fè m la. E mwen k pou ta di jan kè m kontan la. Men domaj m p ap ka di la. Men, m met nimewo telefòn nan. Gaëlle, mwen pa renmen w. Sa w fè nimewo telefòn nan? Ou pa renmen m? Oh, m achte sa, tande. Gaëlle, e pa e kriminèl ou te ye? W ap resi wè kote m kriminèl. Ou wè Leïka? M ap pran Leïka anvan, apre sa m ap ou. Sa pou w fè kouto sa? E pa e kriminèl ou te ye? Kouto sa pou m touye w. Touye kiyès Gaëlle? M annafè avè w? Wi, ou annafè avè m paske w pa janm vle reponn mwen. Reponn ou kisa Gaëlle? Ou pa konnen m renmen a Leïka deja? Si m pa konnen w renmen a Leïka, sa k te Leïka? Ou wè non Leïka sa? Koupe m li sèk on fwa. Epi m men telefòn nan ankò Kervens met nimewo a mwen. Ou kwè nan sa w di a Gaëlle? Ou mèt pike m m p ap met nimewo telefòn nan. Si m kwè nan sa m di an, w ap, e pa nan sa m di an non, nan dimanch lan m kwè. Han, sa e nan vandredi. An e nan betiz w ap pase m. Wè ti kouto sa? Pran. Epi yon fwa m ap. Gaëlle, tèt ou pa dwat, lè w ap rale kouto sou mwen. Tèt chaje. Si tèt mwen pa dwat. Ou wè? M ba w jodi a demen si Dye vle pou ban m repons. Epi met nimewo an mwen tanpri. M p ap rale san li. Jodi a vandredi. An e nan betiz w ap pase m. Kervens, w ap jwe a dife, bat pou pa boule. Tande? M toujou ap pale m de Leïka, m pa konn sa k se Leïka. Ou wè ou menm a Leïka, nan travè avè m. Ou wè si m pa poze m, m ap pran nou grenn pa grenn. M p ap touye w jodi a non, m ba w chans lan. Lè w ban m nimewo a, m ap fè sa m ap fè a. Lè w ban m nimewo a, m ap tou elimine Leïka. Madanm Fatou, m prale wi, paske m te kite timoun yo nan kay lan poukò yo. Ebyen pa gen pwoblèm non Diane, m pral mete w deyò a. Sara, m ap vini wi. Dakò, pa gen pwoblèm wi madanm Fatou. W ale madanm Diane? Wi Sara. Dakò. Ou kwè nan sa w di a Gaëlle? Anvan w touye Leïka fòk ou touye m anvan Gaëlle. Sa e klè Gaëlle. Anplis tou, mwen w ap di yon pakèt bagay, sa w ap di yo youn pa enterese m. Ou tande sa m di w lan? Anplis tou, ou pa ka fè Leïka anyen, ou pa ka fè m anyen. M jis di w m pa renmen w. Ou konn sa k fè m p ap fè w anyen? Paske m renmen w. Ou wè ou menm a Leïka sa? Ou menm a Leïka sa? Ok, sèl sa m te ka di nou. Ou wè Leïka? M ap elimine l. Pito w veye zo Leïka. Se pa sa, w ap pèdi l on fwa. Ou wè lè m fin elimine l, fò m gen w. Si m pa gen w, menm ou. Ou kwè sa w di a? Mawozo, m pa wè sa Leïka gen m pa gen non. Anh! Gade eta w, m pa pè presyon sa yo. Manzè frekan wi, epi l ban m kalòt. Sara m vini wi. Dakò madanm Fatou. Ebyen madam Dialy pa ret la madanm Fatou? Non, m mete l nan wout. Epi, sa w gen w enterese de madam Dialy konsa? Non madam Fatou, se jis yon kesyon m poze wi. Ebyen pa gen pwoblèm non Sara. Oh, e pa Sara gentan leve? Sara genlè gentan leve. Kòmsi m tande yon bri mò nan salon an.